Men ni, men kijan l sòti. Hi guys, kòman nou ye? Jodi a nou sou chanèl Matilda Lerone pou yon nouvo videyo. Se yon ti omlèt pòmdetè ke m ap fè jodi a. Omlèt o pòmdetè, mwen pran pòmdetè, mwen gen yon pwavwon, yon sitwon, mwen gen yon ti sèl, ok, mwen gen yon zonyon, epi mwen gen ze, mwen gen 4 grenn ze. Ok, so, jan nou ka wè la, se yon ti omlèt o pòmdetè mwen pral fè. Sitwon an se pou m mete nan ze a, pwavwon an se pou m met nan ze a, zonyon an se pou mwen mete fri avèk pòmdetè lan, epi sèl lan se pou m mete nan ze a li ye. Ok. E la, mwen gentan kale pòmdetè mwen, mwen gentan mete ze a, mwen gentan kase ze a, mwen mete yon ti pwavwon ladan, mwen mete yon ti sèl ladan, epi mwen mete zonyon an. Mwen rache zonyon an apa. Men ni pòmdetè lan sa ye. Ou ka fè l nenpòt jan, men fò l fen. Epi zonyon an, epi piman, ze a avèk piman dous la ke mwen rache a. Ann gade rès la. E la, mwen mete pòmdetè lan fri. Lè l prèske fin fri, mwen mete yon ti zonyon ladan l. E pa la swit, mwen mete zonyon an avèk pòmdetè lan nan ze a, epi mwen brase li. Kounye a, w mete li a fe dou, epi ou jis kite l li fri ladan l, pa mete l twò cho. E vwala. E men kijan li sòti, ou jis mete l nan asyèt lan, ou vire l, men kijan li sòti. Ok, donk se konsa videyo a fini. Sa se omlèt o pòmdetè ke li ye. Yon ti resèt ki byen, byen, byen fasil. Ok.